Bonjou, bonswa tout moun, se mwen menm ankò Olanda ki tounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou jodi a. Ti videyo jodi a li menm, li pa lòt bagay, se yon gato. Gato sa avèk kisa m pral prepare l? Farin mwen, mwen gen 3 ze, m gen 2 sitwon, epi m gen ti poud sa ki pou fè l leve, m gen ti esans bayniye a mwen, epi tou m gen ti krèm mwen, m gen ti fwomaj mwen, epi tou mwen gen ti sa pou m dekore gato a. Epi sa se ti bè mwen m pral ajoute, sa se sik mwen, sa se bòl mwen, epi sa se nan plato sa m pral ajoute gato a. Epi machin sa li menm m pral itilize l pou m bat ze a. M pral bat ze a, m pral pran blan ze a, m ap bat li apa. Apre sa, m ap melanje tout ansanm. Ann rete branche pou nou wè kòman sa ap sòti, dakò? Ok, kounye a sa se blan ze a la, m fin retire. Epi sa se jòn ze a li menm, mwen mete l apa. M pral bat blan ze a, byen bat pou m ka prepare gato a. Ann swiv avèk mwen. Ok, kounya la, men blan ze a la, m fin bat li avèk machin nan byen bat. Nou wè li sòti kòmsi se kim li fè. Tèlman l byen bat. Kounya la, m pral ajoute jòn ze a ladan li. Epi m pral brase li. Dakò. Rete branche pou n wè kòman ti gato sa li menm l ap sòti. Ok, sa se ze a li menm. Lè m fin ajoute jòn nan ladan li. Kounya la li menm, sa se bè a. M pral mete bè a fè yon ti fonn nan microwave. Epi pou m ka montre nou kòman l sòti. Ok, men ni. Sa se ze a. Kounya la, mwen prale ajoute bè a m te met fonn nan ladan li. Epi m pral brase li. 45 kilos ha perdido. En la cara se le nota. Men ni. Kounya la m pral ajoute lèt la ladan. Sa se lèt mwen. M pral ajoute ladan. Kontinye ap brase l la. Men nou wè li. Kounya la, m pral ajoute sik la. Yon tas sik. Mwen mete yon tas sik, 2 tas farin. Epi, yon tas lèt. M ap byen mikse l la pou l byen fonn ladan li. Epi sa, se lòt ti zès sitwon mwen m pral ajoute ladan l tou. Men ni. Kounya la, m pral ajoute ti poud ki pou fè l leve a ladan l. M ap ajoute l pou m brase l. Apre sa, pou m ka ajoute farin. Kounya la, m rete, m pral ajoute farin nan ladan li. M ap brase l pou nou. Nou wè kòman gato a prepare la. Byen bèl, byen gou, byen nòmal, men ni. Nou wè kòman pat la soti la byen bèl. M ap brase l, m ap byen byen brase l, byen brase l. Apre sa, pou m ka ajoute ti zès sitwon, pou m ka ajoute ti esans vaniya. Apre sa tou, m ap pran yon ti ji sitwon tou piti, m ap ajoute ladan l. Mèsi. Kounye a la, m pral ajoute ti zès sitwon an ladan l. Men ni, kounye a la nou wè kòman l ye la. M pral ajoute yon vye ti gout limon, sitwon ladan l. Yon ti ji sitwon ladan l. Wè kòman l ye, men ni. Vrèman santi bon. San l poko fin prepare. Sant li gentan bat mwen la. Kounye a la, m pral ajoute yon ti gout esans vaniya ladan. Men ni gato a gentan vrèman delisyez la. Vrèman delisyez. Byen bèl, byen gou. Kounye a la, m fin ajoute tout bagay ladan. M pral prepare bòl pou m ajoute plato a, gato a. Sa se plato a li menm, mwen prale mete, mwen pral mete gato a ladan l pou l kuit. Men ni, sa m pral ajoute nan plato a, m pral ajoute yon ti kal bè ladan l, m pral pase tout akote yo, jis pou gato a pa kole. Apre sa, m ap simen yon ti priz farin sou li. Ann swiv avèk mwen. Men bòl la li menm, plato a, mwen fin pase bè ladan l. Kounye a la, m pral ajoute yon ti priz farin tout akote l. Apre sa, pou m ka vide gato a. Fin pase farin lan. Fin pase bè a premyeman. Apre sa, m pase yon ti farin ladan pou l pa kole. Men ni. Kounye a la, m rete, m ajoute farin lan ki se pat m te prepare a, gato a, m di gato a, ladan l. Mwen pral ajoute ladan. Kounye a la, men gato a ki ap layite kò l nan plato a la. Wè, byen bèl. M pral kite l pran yon ti tan de repo. Men ni, lè l fin pran ti tan de repo sa, apre sa m pral ajoute l nan fou a. L ap pran yon 40, 35 a 40 minit pou l kuit. Men m ap kite l fè yon ti repoze tou piti pou l ka fè yon ti monte. Ann rete branche. Kounye a la, li gen yon pakèt ti boul ki soti sou li. Kisa l di? Li di l prè pou n al mete l nan fou pou l al kuit. Rete branche, rete branche. Kounye a la, sa se krèm lan. M pral ajoute nan bòl sa. Epi sa se machin nan, m pral bat li ankò. Epi sa li menm, se yon ti fwomaj. M pral bat nan krèm nan jis pou m prepare pou m ajoute sou tèt gato a. Tiene que ponerle Men krèm nan la kounye a, li kòmanse bat, m pral ajoute yon grenn fwomaj ladan li. Kounye a la, mwen fin ajoute yon grenn fwomaj, m pral bat li, si m wè l nesesite, m ap mete yon lòt ankò. sa se krèm lan mwen fin prepare. Men ni nou wè kòman li byen pwès, byen kole. M pral mete l nan frijidè pou l fè yon ti repoze. Epi tan sa gato a li menm ap kuit, l ap prepare. Apre sa pou m tann gato a byen frèt, byen frèt pou m ajoute l sou li. Men krèm lan. Rete branche. Ok, men gato a li menm. Kòman w pral konnen l kuit? W ap pike l avèk yon ti bagay konsa. Rantre l ladan. Epi ou pase dwèt ou ladan l. Si w wè sa w met ladan l lan li menm li sòti byen swa san oken kras farin nan, konnen li deja bon. Men nou wè kòman l soti la byen bèl. Li pa kole ditou. Men nou wè, byen nòmal. Kounye a la m ap tann li frèt, apre sa pou m al ajoute krèm lan pou m ba li dekorasyon an. Rete branche pou n wè kòman sa pral ye. Ok, men gato a li menm, li fin prè la. Kounye a m pral retire l nan plato sa pou m ajoute l nan plato sa. Nan plato sa m pral ajoute l. Ret branche. Ok, men ni, mwen fin vide l kounye a la, men ni. Nou wè kòman tout akote yo soti, mwen vide l nan plato sa. Kounye a la, m pral prepare krèm lan, men ni. Se yon ti gato, yon sèl etaj li ye. Lòt fwa lè m ap prepare, m ap prepare youn de etaj, men mwen akote yo soti byen bèl, byen nòmal. E si w ta fè gato, si w remake lè w mete l nan dife a, kòmsi anlè a gentan kòmanse kuit, ou ka ajoute yon papye sou li. Tankou e pa papye plastik, w ap ajoute yon papye. Se papye sa, kòmsi lè w ap fè men papye a. Papye a li menm, ou mete l sou li, jis pou tout koulè yo ka soti yon sèl fason. Kounye a la, avan mwen ajoute krèm nan sou li, m pral retire tèt li, sa vle di pou m fè tout menm gwosè, menm lajè. Men ni, kounye a la, mwen fin retire ti tèt la. Kounye a la, m pral ajoute krèm lan sou li, apre sa pou m ajoute ti dekorasyon an sou li. Li se yon gato, yon sèl etaj. E li pa vrèman, vrèman gwo, men li pa twò piti non plis. Men krèm lan m te prepare a li menm. Kounye a la, m pral ajoute l sou li. Ret branche. Kounye a la m ap ajoute krèm nan, m ap aranje krèm nan pou tout kote yo sòti byen nòmal. Ok, men gato a, men ni. Men kòman l soti nan plato sa. Kounye a m rete sèlman pou m ajoute ti dekorasyon an sou li. Se yon sèl etaj gato a ye. Li vrèman gou, vrèman bèl, vrèman santi bon. Kounye a la m pral ajoute ti dekorasyon an. Sa e ti dekorasyon la m pral ajoute sou li. Ok, men gato a li menm, men ni nou wè l la byen bèl, byen bwòdè, byen gou. M pral mete l nan frijidè la demen si Dye ve. A, m p ap ban nou manti, m pral byen pase ladan li. Ou menm ki t ap gade ti videyo a, pa bliye, kontinye abòne, fè zanmi w, fanmi w abòne, gen plis ti bagay k ap vini toujou. Toujou rete branche, gen bèl ti bagay k ap vini. Rete branche, abòne, kontinye abòne, kòmante, pataje, like videyo a. Di m sa w panse. Dakò? Se la mwen rete, se tout ti videyo m pou jodi a.